Byenvini sou Enfo Vwayaj. Jodi an m pote yon nouvèl kè kontan pou ou, yon bòn nouvèl. Ankò se peyi Brezil ki lage kè kontan sa. Se pa ti kè kontan, se yon kè kontan wololoy. Dezòmè, jodi an ki se jedi 28 oktòb 2021, yon sitwayen dominiken kapab vini nan peyi Brezil san viza. Gade yon kè kontan, gade yon wololoy, gade yon bòn nouvèl. Gen moun ki ap poze tèt yo kesyon, poutèt kisa se pat Ayiti? Men pa bliye ke peyi Dayiti se yon peyi nan moman la ki ap fè fas avèk yon sitiyasyon trè kritik, men peyi Brezil se inik peyi nan mond lan ki bay Ayisyen plis viza. Pa gen manti nan sa, se peyi Brezil ki bay Ayisyen plis viza pou kapab al vizite lakay yo oubyen ale lakay yo kòm èd imanitè. Kanmenm peyi Brezil vrèman ede Ayisyen yo. Men kounye a la yo menm yo jwenn yon solisyon avèk Repiblik Dominikèn nou konnen ki vrèman ap avanse, kote pou yo kapab vini san viza. Gen kèk kondisyon, gen kèk prensip ke ou menm ou ta dwe respekte e ou menm ki natiralize dominiken tou, san pwoblèm zanmi m, ou menm ki te genyen cédula dominiken, ki potko gen paspò, ou kapab fè yon paspò epi vini vizite peyi Brezil san pwoblèm. W ap swiv Enfo Vwayaj, ou se youn nan moun ki pral ede chanèl sa avanse. Gade devan w nan, w ap jwenn ke nou pa genyen anpil abone, nou gen apeprè 30 abone. Silvouplè, ban nou 31, ban nou 32, ban nou 33, ban nou 40, ban nou 50, ede chanèl la ale pi devan, w ap vrèman renmen travay sa. Pa bliye m di w, Enfo Vwayaj, nou p ap pale lòt bagay sou li, nou p ap fè politik, nou p ap fè jewopolitik, nou p ap fè anyen ki pa gen rapò avèk vwayaj. Tout sa n ap pale sou chanèl sa ki se Enfo Vwayaj se sèlman vwayaj. Mèsi paske w ap ede chanèl sa grandi. Ann antre nan enfòmasyon. Jan ke m sot anonse w bòn nouvèl la, peyi Brezil kontinye mete souri sou lèv anpil sitwayen. Wi, enfòmasyon sa se pou dominiken ke l ye. Bon, sa pa tèlman konsène Ayisyen. Nou se gwo timoun nou konprann. M pa bezwen di twòp. M pa bezwen vin kòde lang mwen la, nou konprann. Peyi Brezil renmen nou anpil. Li gon lanmou san parèy. Se sa k fè l toujou jwenn dè zakò diplomatik avèk anpil lòt peyi pou fasilite ke yo menm yo vwayaje vini vizite peyi Brezil. Malgre ke gen lòt peyi ki pa jwenn opòtinite sa, men gen peyi ki jwenn li. Nan moman la, depi ke ou gon paspò dominiken, ou kapab vin vizite Brezil. A kondisyon w ap genyen pou w kapab fè 60 jou nan peyi a. 60 jou sa a ou pa gen dwa pran plis ke li menm. Èske kounye a ou kapab rete nan peyi Brezil? Men atansyon, lè peyi yo jwenn yon akò diplomatik ki pèmèt ke yon sitwayen kapab soti nan yon lòt peyi vini lakay li, gen anpil egzijans tou. Mwen menm antanke Ayisyen m kapab vini yo banm rezidans byen fasil, men ou menm si w vini avèk yon paspò, ou gen yon dèle pou w kapab fè 60 jou nan teritwa, se enpòtan pou w kapab respekte prensip yo. Si ke moun ki ap vwayaje yo pa respekte prensip yo, li kapab fatal kote peyi an ka chwazi retounen sou desizyon ke l te gen avan pou egzije yon viza pou tout sitwayen. Paske ou oblije respekte prensip yo. Se pa annik vini epi vini rete nan peyi an, pa retounen lakay ou. Èske si ou ta vle rete, ou p ap kapab rete? Pa gon lwa ki di sa, si ou ta vle rezide nan yon peyi, ou p ap kapab rezide. Ou prale oprè de otorite migrasyon yo, epi y ap di w sou ki kritè w ap kapab rete nan peyi an. Paske se yon opòtinite yo bay avèk anpil sitwayen dominiken, men se pa annik vini vin rete nèt san w pa retounen lakay ou. Ou dwe fè 60 jou pou plis nan peyi an. Si ke ou ta anvi fè plis ke 60 jou, se enpòtan pou ke ou kapab ale oprè de Policia Federal pou ke l kapab ba w yon aksè pou ou kapab rete sou teritwa. Dan le ka kontrè, aprè 60 jou, ou vin tounen yon moun ki ilegal sou teritwa. Gen anpil moun ki gen cédula dominiken. Gen anpil moun ki gen fanmi yo ki dominiken. Gen anpil moun ki gen zanmi yo ki dominiken. Petèt ke yo pa t konn enfòmasyon sa. Se sa k fè nou menm nou fè l. Paske gen anpil moun ki konn di, Oh, m ap viv nan tèl peyi, m pa janm konnen. Wi, ou ka viv nan peyi an. Viv nan peyi an pa vle di ke ou oblije konnen l pou sa, si ke ou pa aprann li. Ou oblije tande l, se sa k fè nou vin pote l pou ou, men w ap pataje l avèk yon lòt zanmi ki gen cédula dominiken, ki ka potko menm gen paspò, te gen yon rèv pou l vin Brezil, epi l pral fè yon paspò, l ap vin vizite Brezil. L ap vin konkretize rèv li, vin vizite trè bèl peyi sa ki se Brezil, kote li p ap regrèt. ke li vin vizite yon peyi konsa. Paske se yon peyi ki vrèman ap fè anpil efò e bagay yo vrèman nòmal. Sèlman nou menm Ayisyen, anpil nan nou souvan fè ti plenyen pou de rezon pèsonèl nou, men an reyalite se yon bèl peyi, yon peyi ki pase de dizyèm pwisans mondyal e malgre pa rapò avèk pandemi an li fè yon ti desann, men kanmenm nou wè ke se yon peyi ekonomikman ki ap avanse, enfrastrikti yo ap avanse, se yon trè bon peyi. Jodi an la, mwen deja swete w bon vwayaj nan peyi Brezil, ou menm ki gen paspò dominiken, ou menm ki gen cédula dominiken, ki potko fè paspò, fè paspò w, vin vizite peyi Brezil apati de jodi a menm zanmi m. Achte biyè davyon w epi bon vwayaj. Bon vwayaj ak Enfo Vwayaj, n ap kite w konekte, n ap wè pou yon lòt videyo.